Tchouka la dominant. Hey guys, sa kap fèt? So, mezanmi, mwen voye yon gwo salitasyon a chak grenn moun kap swiv mwen. Pa bliye ke sa fè lontan nou pa wèm. Se pa fòt mwen, mwen te gen yon ti enkonvenyan, men kounye a m pwomèt nou, chak jou map ansanm avèk nou. Ok, jodi an la mwen pote yon konsèy pou nou. So, ann ret branche, aprè yon ti tan, nap tounen. Ok guys, e pa bliye tou si toutfwa ou poko abòne ansanm avèk chanèl Tchouka la Dominante lan, pwofite fè sa. Map tann ou. Ou fè sa? Ok, ou peze ti klòch lan? Ok, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, epi tou like. Pataje l ansanm ak fanmi w zanmi w pou w ka jwenn pi bèl videyo toujou. Ok guys, jodi an mwen pote yon konsèy pou medam yo. Mwen konnen gen anpil nan nou ki ka pa dakò ansanm avè m, konsa tou gen anpil nan nou ki ap kore m. But, m pral lage. Premye konsèy mwen pote pou nou medam. Lè nou renmen ansanm ak yon nèg, sispann mache al dòmi lakay nèg lan. Dayè ti cheri, ou poko marye ansanm avèk nèg lan, ok. Dayè, se pou w pran san w, pran tan w. M pa di ke yon sware ou pa ka pase l ansanm avè moun nan, oubyen ou ka fon sòti, w al nan otèl ou dòmi avèk moun nan, men pa chak jou, chak jou ou ale lakay nèg lan depi lendi, li vandredi ou poko al lakay ou. So, tann lè w ti cheri, ou poko marye. Foli madan entèl ou genyen? Oh, al chèche aranje w ti cheri. Epi, dezyèm konsèy mwen pote pou nou. Mwen pa di pou w pa achte kado, fè fanmi mennaj ou kado, tankou manman nèg lan, sè nèg la, kouzin nèg lan. Men sispann plede tout ti kòb ou genyen, sispann plede achte kado pote pou fanmi nèg. Sis ou tounen estetisyèn nan sèlman fè zong fanmi nèg la, ni kouzin, ni sè, ni matant, tout la sent jounen wap penyen yo, wap fè zong yo. Ou pat janm di m si w te gen salon non, petèt m ta al fè zong mwen lakay ou. Ok, so twazyèm konsèy mwen pote pou nou. Pa janm asepte yon gason leve men sou ou sou pretèks ke lap chanje demen. Ti cheri, ou pa yon ti bourik, ok? Chèche aranje w. Yon nèg pa ka ap leve men, leve men sou ou maten, midi, swa, lap fout ou rad maten, midi, swa. Non, ça ne se fait pas. Ok? Met granmoun sou ou. Ok, katriyèm konsèy ti cheri. But, mwen pa di ke pou pa achte kado fè mennaj ou kado. Sa ka rive yon anivèsè mennaj ou, ou ka fè l plezi, w achte yon kado pou li. E konsa tou, sa ka rive 14 fevriye tou sa, yon moman ki trè enpòtan, but ou ka fè moun nan kado yon kado. Men tout la sent jounen, kòmsi ou prèske vle rete pran kòb nan men lòt gason pou ap okipe, ap okipe nèg swadizan yo di ki mennaj ou an. Cheri, ban m di w, e pa sa k pral fè nèg la ret ansanm avè w non. Ok? E pa sa k pral fè l ret ansanm avè w. Si pou l pa ret ansanm avè w, ou mèt fè tout sakrifis, so l ap still pa ret ansanm avè w. Se 2 jou l vin fè nan vi w, l ap still fè l cheri pou l ale. Sa yo p ap ka fè l rete ansanm avè w. Ok? So, senkyèm konsèy, pa met entansyon negatif sa nan tèt ou, ou pral di ou pral gwòs ou pou yon nèg, pou fè nèg la ret ansanm avè w, ok? So, si moun nan renmen w, peu importe ou te fè 10 an renmen ansanm avè l, ou pa t janm tonbe ansent pou li, l ap jis fè w fòme yon fwaye ansanm avè w. Men pa kouri al ansent pou yon nèg, w ap di a sou pretèks ke, ah, si m ansent pou li, m fè yon pitit pou li, pye l ap mare, l p ap ka kite m. Non cheri, okontrè, sa ka, li ka kouri kite w pi vit ke posib. Ok, so, mezanmi aplike konsèy sa yo. Medam, mwen konsyan ke mwen gen anpil nan nou ki pral lapide m. Men, gen anpil bagay tou, nou pral fè yo, y ap vin, n ap vin sòti raz devan ni fanmi nèg lan, ni nèg lan tou. Ok, sizyèm konsèy mwen pote pou nou. Tankou, sispann al lave pou nèg lan maten, midi, swa, ou tounen sèvant li nan lave pou li. Renmen w renmen ansanm avè l cheri. Ou poko marye ansanm avè l, ok? M pa di si l gon ka ijans pou pa lave pou li. Men sispann maten midi swa al chire zong ou nan rad nèg lan. E ou k pou fè valè tèt ou ti cheri. E pa nèg lan k pral fè l pou ou. So mezanmi, byen pran sans sa m di an. M pa di w pou pa lave pou mennaj ou. Ok? Men mwen di w konsa ke e ou k pou fè valè tèt ou. Ok? So ou ka lave pou moun nan si moun nan gen yon ka ijans. Men pa sispann al chire zong ou maten midi swa. Sa pa pral fè nèg la ret avè w ti bebe. Ok? Setyèm konsèy mwen pote pou nou medam. Mwen pa di w ke pou pa on lè konsa, pou pa sòti a mennaj ou, tankou ou al nan otèl tou sa oubyen al lakay li pou w ba l on ti plezi. Men sispann fè nèg la jwenn ou twò fasil, maten, midi, swa, lendi jiska dimanch ankò, moun nan jwenn ou. Lè moun nan jwenn ou, sa pa pral, cheri, ban m di w, bay nèg la plezi, lanmou, se pa li ki pral fè l ret ansanm avè w. Ok, si pou l pa ret avè w, ou te mèt ta ba l chak segond nan yon jounen. Ou konprann, ba l drive w, l ap still pa ret avè w. Okontrè, kounye a l pral wè w se yon moun fasil ou ye, sa vle di tout nèg ou te pase yo, se konsa w te toujou ye ansanm avè yo, l ap plis pa ba w valè. Ok? Menm ke pafwa, menm ke w ka anvi, ou ka sou sa, ou ka anvi nèg lan, se pou w pran pòz ti kapris ou a, baby, ah so, but, se pou w fè andirans, se pou w gen rezistans cheri, oh oh. Ah, moun nan depi lannwit ap piye w, ou gentan kage sou do w, se kòmsi w te plis sou sa. Oh, se sa ranje w ma chère. Oh, met granmoun sou ou. Okontrè, se ou menm ki pou fa fè di ansanm a nèg lan, lè konsa pou moun nan ka wè ke, but, si l gen yon objektif maryaj, objektif pi devan, men si toutfwa, segond, yon segond, chak segond li bezwen li jwenn ou, lendi li bezwen li jwenn ou, madi menm jan, mèkredi menm jan, cheri, oh! Sa l ye la? Se yon legliz, san te bouye san fè ofrann, non cheri, bagay yo pa konsa bebe. Ok, m pa di lè w marye ansanm avèk mari w pou pa bay mari w plezi, mezanmi, pa lapide m non. M pa janm di pou pa fè lanmou a mennaj ou, men avèk yon sèl kondisyon, chèche aranje w. Moun nan maten, midi, swa, sa sa ye la? Oh oh, moun nan kay avè l deja? Kot bag la ti cheri? Non cheri pa fè sa. Chèche aranje nou medam. Ok. Ok so uityèm konsèy mwen pote pou nou an. Humm gen moun ki pral lapide m. So mezanmi pa janm kouri ouvri pye w ba yon nèg sou pretèks ke l di w ke li renmen w anpil, oh l ap marye ansanm avè w blablabla. Lè w fenk kontre avèk moun nan, li lojik pou w pran san w pou w ka swiv moun nan pou w wè moun sa si l vini sou yon bagay serye, si l vini pou l ret ansanm avè w, si l vini pou l ok. Sispann ou jodi ou kontre avè moun nan aprè midi an li gentan mande w sòti ou menm yon ti tèt fèb, bèl ti pawòl dous. Gentan fè w asepte sòti ansanm avè l, epi tou ou fè tou lè bagay. Ti cheri li pa ba w valè. Valè an se ou menm ki pou fè l pou tèt ou. Pa gen moun ki pral ba w valè si toutfwa ou pa chwazi fè l pou tèt ou. Ok? Menm ke w te renmen nèg lan avan ke nèg la te vin kotize ansanm avè w, ou sipoze pran san w. Ou konprann? Fè ti je chèch, ok? Fè ti rezistans. Ok pa kouri ouvri pye w bay moun nan. Moun sa pap baw enpòtans vre. Pa okipe okenn gason kap di konsa menm jou l kontre ansanm avè w menm jou sa li kouche w oh si pou marye lap marye ansanm avè w. Pa okipe w. Sitou pou gason ayisyen ok yo toujou di w konsa le pli souvan yo di w moun sa fasil ou te konn fè l pou lòt nèg deja ok pa asepte pran pyès pawòl nan men moun kap di konsa oh wi cheri map marye avè w map sesi map sela. Poukisa? Jis pou l ka eksplwate w. Jis depi l fin konn sa Bondye ba ou an, menm valè an cheri pap ba ou l ankò. Ok? So, nevyèm konsèy, mes amours. Waw! M konnen gen moun ki pap kontan ansanm avè m. Ok? Gen moun ki pap kontan ansanm avèk mwen. Ou konprann? Pa janm asepte mennaj ou filme w nan menm moman l ap fè lanmou ansanm avè w, l ap fè sèks ansanm avè w, pou bon kreyòl la, nan menm moman l ap fè bagay ansanm avè w. Pa asepte l pran yon telefòn oubyen yon kamera pou l mete yon kote pou l di w cheri, moman sa trè espesyal pou mwen, m ta renmen filme moman sa. Pa asepte gason an fè sa mes amours ok. pa asepte sa. Se menm sa w wè ou fè sakrifis pou li an, se menm sakrifis sa demen si Dye vle, lè l fè yon move bagay ki pa bon, lè w pran desizyon pou w kite ansanm avè l, pou w separe ansanm avè l, se menm sakrifis sa w te fè pou li an, li pral mete kòm yon pyèj pou ou. L ap di, oh, m ba w vag ou kite ansanm avè m. Si w kite ansanm avè m, men videyo sa, m ap pibliye l sou Facebook, m ap pibliye l sou rezo sosyo. Ti cheri, lè sa, ou pral vin yon esklav nan lanmou sa, paske ou te asepte fè l pa konpasyon, pa amou. Ou konprann? Ou te asepte fè l. So, mezanmi, sizyèm konsèy mwen pote pou nou jodi an. So, pa janm asepte rete ansanm ak yon gason k ap leve men sou ou, sou okenn pretèks. Demen si Dye vle l ap chanje. Oh cheri, sorry, an se dènye fwa m leve men sou ou, m p ap refè sa ankò. Ti cheri, ban m di w. Konn yon bagay? Li gen pou si tèlman bat ou, wè lè pou ta vin pran desizyon pou kite ansanm avè l la, l ap two ta pou ou. Petèt ou ka gentan mouri menm. Ok? Li leve men sou ou yon premye fwa, ou asepte padone l. Li leve men sou ou yon dezyèm fwa, ou asepte padone l. Yon twazyèm fwa, fanmi w ka pa menm gentan jwenn ou pou fè kò. Ou ka pa menm gentan rele lapolis. Nan mòg lan, yo ka gentan kouri ansanm avè w, ti cheri. Alò, byen antandi, menm ke w te renmen nèg lan, depi w wè nèg la se yon batè li ye, se yon nèg ki renmen leve men sou fi, depoze l atè. Lanmou sa w te gen pou li a, pran l, fouye yon tou, tere l cheri. Ok? So, mezanmi, m ap di nou yon gran mèsi ak chak grenn moun ki te asepte rete swiv videyo a jiska fen. E m ap di nou, n ap wè yon lòt fwa pou yon lòt pwochèn videyo. Mèsi a tous. Pa bliye ke se Tchouka la dominante ki te ansanm avèk ou. M ap vini avèk yon ti mesye o, m ap rive sou nou wi.